p ap ka vin travay paske m pa kapab. Men m pa t janm al gade figi m nan glas pou m wè ki eta figi m gentan transfòme nan dimanch swa. So, m pa dòmi, m pa ka dòmi, epi doktè an, a 8 è je m klè, m wè doktè, doktè a rele m ijan, li di m konsa, èske m ka vini vè 10 è? M di doktè a, m pa ka sipòte, m pa kwè m ap ka fè 10 è. Epi li di m, enben ok, fè 9 è, ba l, li te 8 è konbyen, li di kwa, a 9 è, si m ka kouri vini, vini. Gade, m pa menm konnen, m pa konn si tèt mwen te penyen, m pa konnen. Lè m al gade figi m nan glas, mezanmi m pa menm rekonèt mwen, je a moute konsa, figi a defòme, m tankou moun yo te maspinen. So, figi a moute, m pa menm rekonèt mwen menm. M di, ey! Ey! Gade! Mesye! M transfòme! M lèd! Menm m pè gade m nan glas la. M di, ki fout ki Kijan nou ye? Mwen kontan nou byen. Mèsi a tout moun ki kontinye abòne. Mèsi a tout moun ki fèk abòne ak chanèl la. Anpil nan abòne m yo pral etone paske jan m kòmanse pale a, nou gentan wè gon bagay ki pa ale. Yè m te poste yon foto pou m te di nou ke mwen malad. E m ap eseye gade si mwen ka poste yon videyo pou nou jodi a de zen. Paske nou konnen zen yo anpil. Men jodi a, e m pa kwè m ap ka poste videyo jodi a paske doktè entèdi m pale anpil anpil. Nou konnen videyo zen yo, lè m ap bay yo, fò m met enèji, fò m ba yo sans pou nou ka gade yo. Kesyon nou pral kòmanse poze pandan n ap gade videyo sa pral: Kisa k pase Dede, sa w gen? Ebyen lang long nou an, lang sèpèt nou an, manman zenyèz nou an, fè operasyon. E pa nenpòt kote non, nan bouch. Anpil nan nou ka di, woy, yo lage yon mò nan djòl Dede. Yo lage yon zonbi nan bouch Dede. Maintenant, c'est un peu compliqué le cas. Menm pou blag, m p ap di sa paske se pa vrè, paske m konnen m malad vrèman. Gen nan nou si m di sa menm an blag, nou pral kwè li. Sa ki pase les amours ki fè m opere an ijans. Pou m kòmanse, m pral montre nou bouch mwen. N ap gade la, tout bouch mwen te anfle ak tout vizaj mwen. Nou wè la, mwen opere an ijans. Yo fann anndan bouch lan, yo pa opere pa deyò, m opere pa anndan. De la jiska la, n ap wè gen 3 ti pwen la. Epi yo koud li. Èske se yon vakabon ki fout mwen kèk kout pwen nan djòl mwen? Oubyen èske yon matlòt ki bat mwen? Non. Se pa ni yon vakabon, ni yon matlòt. Mwen te gen yon ti kari nan dan mwen ki pa twò, twò, twò grav. M t al wè yon medsen. E m te wè yon, e te di mwen se pa twò grav, l ap jis limpiar bouch mwen, l ap jis pwòpte bouch mwen, epi avèk le tan, si se grav, m a vin retire li. Men vrèman vre, m te toujou al swiv dantis mwen, m pa t gen anyen ki grav. So, yon mwa avan, eskize m jan m ap pale a paske nou ka wè lang mwen lou, se pa anglè k antre sou mwen, se jis m pa ka fè twò gwo efò pou m ouvè bouch lan, men m twouve li posib pou m ban nou esplikasyon. Yon mwa pase, mwa pase, m t ap manje yon zo, yon ti zo poul, yon pòsyon, li te antre anndan bouch mwen, men m te fè efò, m te tire yon pòsyon. Nan mwen menm, m te panse ke se cool, se bon, paske m etire, li te fè yon ti san. Apre sa, m pa t santi doulè ankò, m panse se bon, m kontinye fè vi mwen, tout bagay, m kouri, kontinye foure dan m nan zen, m ap fè zen, m ap ban nou zen, san m pa t gen doulè. E lendi pase, non, depi dimanch pase, pandan m nan maryaj yon zanmi mwen, m chita sou tab lan, m fin manje yon ti bout bannann, m kòmanse santi doulè a nan bouch mwen. M di, a, se pa anyen grav nan mwen menm. M di, a, se pa anyen grav, paske m pa renmen manje bagay ki twò sèk, ki twò fri. Bannann nan genlè te twò sèk, se sa k fè li deranje mwen, pa grav. M te gen randevou jis lòt mwa avèk dantis mwen. M di lè m ale, m a di l konsa, e li mèt retire kari a pou mwen, ki menm si l pa grav, paske m wè kounye a la nenpòt ti bagay mwen manje, li fè mwen mal. So, m te panse se sa. Mwen fè lendi, li pa fè mal, madi, mèkredi, li kòmanse ap fè mal. Mwen pran de medikaman ke m panse kòmsi lè w gen yon ti dan fè mal ou konn abitye pran, m pa ka pale fò non, eskize m si n pa konprann. So, m pran de medikaman, e m wè li pa janm pase. M di, oh oh, èske se yon zonbi yo voye sou mwen, nan dan mwen, paske konnen mwen menm, lang mwen tèlman long, m pa konn kote m foure l, m pa konn ki atis k ap dèyè manje m koupe lang lan. C'est une blague, ok? E vrèman vre, m pran medikaman, tout sa m fè, tout sa zanmi m di, m pran lay, mete lay, e mete jiwòf, mete bikabonat, j'ai fait tout, j'ai essayé tout, anyen pa mache. Doulè a gen yon bagay kòmsi se doulè lougawou. L ap fè w mal, ou pa ka dòmi. Gen yon doulè 3 zè di maten pou pran jiska 8 è, jis jounen an nèt. So, vandredi a, se dènye kou pou touye koukou. Doulè sa kòmanse pran m manje m kit sa mwen nan travay. E konpayi lòm nan di Dede ou pa p antre. E kote m ap travay la se yon biwo transfè. Non sèlman gen Western Union, epi gen moun ki vin peye bil. Pafwa nou fèmen pòt la moun nan, nou attend moun nan, attend sa vle di nou resevwa kliyan pa deyò, nou pa kite l antre pou prekosyon. So oblije ap pale fò, konbyen w ap peye, men konbyen pa nan resi, bla bla bla. So, m te santi m pa kapab ankò. Samdi a, m al travay. Dimanch lan, m al travay. Epi, nan dimanch swa lè m sot travay, m gentan te fè twòp efò nan pale. Ay, mezanmi timoun, m santi m gen yon bagay nan mitan tèt mwen ki pran m. Bagay la ap nonse m, m pa ka menm kanpe, m pa ka menm bagay. Nan 2 zè di maten, m kòmanse rele tout lopital an ijans, paske doktè m nan, e m pa t gen, li te di m konsa chaje tou non, e li te gentan ban m yon mwa pou tou non. So, lè m pa ka m egare, bon, pandan m ap di n sa, m menm bliye si m te gen dantis pa m, si m te gen pwòp dantis pa m. M tonbe rele tout ijans, domaj youn pa t dekwoche. Lè m wè m pa kapab ankò, m voye yon mesaj ba dantis mwen pou m di l konsa. Disculpa la molestia, no importa si tiene turno mañana o no, estoy muriendo, m bezwen yon turno rapid pou w pran swen m paske m pa konn sa k ap pase nan bouch mwen, doulè a atwòs, li ensipòtab. M rete ap sifi epi m ekri nan travay mwen an, m di chèf mwen m pap ka vin travay paske m pa kapab. Men m pa t janm al gade figi m nan glas pou m wè ki eta figi m gentan transfòme nan dimanch swa. So, m pa dòmi, m pa ka dòmi, epi doktè an, a 8 è je m klè, m wè doktè a rele m ijan, li di m konsa, èske m ka vini vè 10 è? M di doktè a, m pa ka sipòte, m pa kwè m ap ka fè 10 è. Epi li di m, enben ok, fè 9 è, ba l, li te 8 è konbyen, li di kwa, a 9 è, si m ka kouri vini, vini. M pa menm konnen, m pa konn si tèt mwen te penyen, m pa konnen. Lè m al gade figi m nan glas, mezanmi m pa menm rekonèt mwen, je a moute konsa, figi a defòme, m tankou moun yo te maspinen. So, figi a moute, m pa menm rekonèt mwen menm. M di, ey! Ey! Gade! Mesye! M transfòme! M lèd! Menm m pè gade m nan glas la. M di, ki fout kiyès ou ye? Bon, m ap kriye pou de bagay, dan k ap fè mal, epi jan m gade m wè m lèd la. M di, bagay la tou defòme vizaj mwen. Rive m rive, m mache ak bon kòb nan men mwen. Men m te ale paske m panse ke se yon doulè dan woutin. Petèt, e m panse petèt ke kari an te un peu kite lè bòn, kari a te kòmanse bagay, sa m te panse. Lè doktè a fè m ouvè bouch mwen, li di, li kontrakte bagay. Li di, men m wè w gen yon boul bagay blan, ou te gen dan kase? M di, non, m pa gen dan kase. Epi lè l gade, gade, li di, ou gen yon bagay nan bouch ou, nou oblije al opere w an ijan. So, m te rete. Erezman, m te mache ak bon kòb sou mwen. E, epi gen yon moun ki pwòch mwen m te rele. Li te vini. Li te sipòte mwen nan tout etap yo. Sa pou l al achte, bla, bla, bla. So, yo opere mwen nan bouch la. Yo opere l pa anndan. Nou pa p wè mak pa deyò paske bouch la opere pa anndan. M pa p menm ka ouvè l. So, m pa ka manje, m la pou yon mwa. M vin lakay mwen, men m ka jis bwè glas. Lè m di glas, se tankou ti krèm. M ka jis bwè yon ti soup ki pa gen anyen. E kòmsi m ta di w fin fè soup la ou koule l, kòmsi dlo vyann, fò w koule l pou anyen pa antre, pou pa enfekte bouch lan. M pran nenpòt 3, 4 piki, m wè yo ban mwen l bòdè, m pa konn poukisa yo ban mwen piki bòdè, si m pran bagay bòdè. Bon, pason. Epi yo, m gen, yo ban m krèm pou tanzantan pou m ap pase nan vizaj chak 8 èdtan, avèk de medikaman, ke pou figi a ka reprann plas li. So, m gentan fè anpil pale la, pa vre? So, sa fè m pa fè videyo zen, paske m konnen videyo zen p ap menm jan ak sa. M panse ke n ap konprann mwen pou respè m gen pou nou, pou respè nou ban mwen. Si nou ap swiv mwen, nou swiv mwen pou zen, e gen anpil zen, gen nan nou ki konfiz, e zenyèz pwofesyonèl yo, m konnen nou k ap goumen pou nou konprann pou kont nou, men zenyèz debitan yo, se mwen n ap tann. M te di m ap fè videyo pou nou jodi a, men lo siento mucho, no puedo, porque no puedo hablar mucho, e estoy haciendo ahora mismo una fuerza muy fuerte. Se fòse, se fòse m ap fòse. M di lojik pou m fè li paske doktè a di mwen tou fò m fè ti pale tou piti. Men m konnen m santi m blan tou piti. Hey, kèt. Je vous.